Sa k ap fèt tout moun, se zanmi w Loto Dekabès. Yon ti rapèl m ap fè pou moun ki monte sou Patreon yè swa yo. Epi pou moun k ap WhatsApp mwen yo, k ap kankou ki gen konfizyon ant Patreon e gwoup WhatsApp e gwoup etwal. Sa vle di se 3 bagay diferan pou nou pa melanje ansanm. M pral esplike nou trè byen. Mwen di nou konsa, kòman pou n fè pou n ale sou Patreon. Mwen di w se sou Patreon ki gen fòfè. Ou wè lè w monte sou Patreon, li gen fòfè tout pri. Sa vle di ou met boul sa nan fich ou pandan 24 è. Sa vle di se li se yon grenn boul nou ba ou. Se li menm ki fòfè 15 dola, epi li 21 dola pou moun ki Kanada. 15 dola ameriken pou moun ki lòt bò dlo yo, 21 dola pou moun ki Kanada yo. Sa vle di si toutfwa ke se sa ki enterese w, ou pran l. Ok? Imajine w si w mete l kankou ou ta vle pran yon abònman anyèl, ou konprann, a se moman la, l ap redwi. Ou wè sa m ap di w lan, olye w peye 18 dola kanadyen, a se moman la, ou pral peye mwens ke sa. Olye w peye 15 dola, a se moman la, li gen dwa nan 13 dola yo. Ou konprann? Sa vle di gen dola US, gen dola kanadyen. La, kankou e Kanada mwen ye, ou wè se kanadyen li ye. Sa vle di si w ap pran yon abònman anyèl, a se moman la, w ap gen yon discount ladan l, ok, 16%. Men si w pa pran l, ou just dekòche sa, a se moman ou peye l nòmal, ok? Sa vle di, moun k ap pran premye fòfè sa, se li menm. Gen dezyèm fòfè sa, sa vle di sa, se ou menm ki bezwen, kankou ou blokaj kèlke pa, ou ta renmen mwen kankou gade yon bagay pou ou, a se moman la, ou pran fòfè sa. Fòfè sa, se pa bòlèt li ye, timoun. Ok, sa se lè kankou w ap fè bagay kat yo. Ou konprann? Ou wè sa li sa fè, li di w sa. Se yon mesaj de gidans, kote ou gen yon blokaj, m ap ka eklere w. Se pou sa li la. Pa mete konfizyon nan bagay yo, ok? Epi sa se youn. Dezyèmman, sa se fòfè 35 dola. Sa se fòfè 35 dola ameriken an sa ye. Li rele 3 boul malè pou jodi an. Ok? Ou di mwens l ap 50 dola kanadyen pou moun ki Kanada yo. Se sèl kote sa yo pou vini pou pran fòfè, pou pran, dizon, rabè sa yo. Ou konprann? Si toutfwa ke ou bezwen lòt fòfè a, w ap klike la pou jwenn li. Paske nòmalman, se 4 fòfè nou genyen. Ou konprann? Ou gen dwa see more, sa vle di ou ka wè plis, ou klike la. Ou konprann? Sa vle di sa se fòfè pou boul rèv yo. Moun konn tande m ap pale boul rèv yo, se li menm. Sa vle di si toutfwa ou poko ka al nan boul flash, ou ka distrait w la. Ok, sa vle di, moun ki Kanada ap peye 106 dola pou yo antre ladan l, e moun ki lòt bò dlo yo ap peye 75 dola ameriken, ki est égal à 106 dola kanadyen. Ok? Sa vle di se sa mwen di w, sa vle di nou gen 1, sa fè 2, ok, sa fè 3, ok, sa fè 4, nou gen 4 fòfè sou Patreon, se ou menm k ap chwazi sa w vle a. Sa vle di fòfè sa yo pa gen okenn rapò avèk gwoup WhatsApp. Si gon spesyal pou gwoup WhatsApp lan, m ap vini an plen live, m ap di gon spesyal, a se moman la w ap benefisye spesyal lan. Ok? Make sure ke nou pa ekri m sou WhatsApp pou n ap di m konsa, wi, n ap antre nan, ou gen 15 dola ameriken, w ap antre pou yo mete w nan gwoup WhatsApp, ou di mwens ou gen yon 30 dola, mete w nan gwoup WhatsApp. M pa kwè m di yon bagay konsa. Make sure ke nou fè trè atansyon, ok? Paske nou pa timoun piti. Sa se youn. Epi lè ke nou fin chwazi, aprezan, men kote pou n ale, mwen di nou sa, anvan ke mwen montre nou, mwen di nou se la, lè w sou pwofil Loto Dekab e TikTok lan. Anvan ke TikTok ale, make sure ke 50K moun sa yo antre sou Patreon, ou di mwens yo antre sou Facebook, ou di mwens yo antre sou TikTok. Ok, pa bliye, nou genyen Facebook Loto Dekabès, YouTube Loto Dekabès, nou genyen Patreon Loto Dekabès, ok, e degaje nou pou n antre ladan anvan TikTok ale. Ok, sa vle di, make sure ke mwen di w, si se pou abònman, w ap klike la, kote w wè pou abònman etwal la, ok, w ap klike la. Men si se pa pou abònman etwal wa, si se pa pou abònman etwal la, se sou Patreon, w ap klike la, ok, w ap klike la pou vini sou Patreon. Apre sa, ou chwazi fòfè ou vle an. Ok? Si toutfwa ke ti kò a poko bon pou ou pran fòfè an, a se moman la, ou chwazi devenir membre, ok? Devenir membre gratuitement. Sa vle di manm gratuitement lan, se pa m pral chita, m pral ba w boul maten, midi, swa gratis, ti cheri. Ou ap vin manm pou ka gen mizajou, sa k ap pase, sa k ap kuit. Ok? Men dèfwa tou si gen yon boul m ka ba ou l, men se pa chak jou w ap jwenn boul, paske m pa gen VIP sou Patreon, paske gen moun sou Patreon k ap sipòte Patreon, m pa ka kankou ap kraze yo konsa. Epi nou gen yon platfòm nou ba ou sou Facebook, sou TikTok, epi sou YouTube, sa fè nou di w yo swiv yo pou w ka okouran. Ok? Men la, lè w sou Patreon, w ap gen, se premye moun k ap okouran sa k ap kuit. Si w abòne w sou Facebook, se premye moun k ap okouran sa k ap kuit, ok? Si w abòne w sou YouTube, se premye moun k ap okouran sa k ap kuit. Dakò? Men n'oublie pas, mwen di nou konsa, fò w chwazi youn nan fòfè sa yo pou w ka okouran. Sinon, e lè kankou ou monte sou Patreon, ap gen yon kadna, ap gen yon kadna nan videyo yo, ou p ap ka wè yo. Ou p ap ka wè yo paske se VIP yo ye. Sa vle di se moun ki pran youn nan 3, nan 4 fòfè sa yo. Ok? Sa vle di, men, sa vle di, si nou al la, lè w fin manm, admettons ou ta chwazi youn nan fòfè sa yo, men kòman l ap ye? Sa vle di, w ap wè kounye a nou gen tout bagay ap ouvè pou ou, wè nou gentan 249 manm. Chak manm sa yo gen yon ti fòfè yo pran. Ou konprann, apèn nou gen yon karantèn de pèsòn ki monte, ki bagay konsa. Men sof ke ou wè kankou nou genyen 371 piblikasyon, sa vle di la, e pa tout piblikasyon ou pral wè, y ap verouye. Pa egzanp, genyen, kankou, pa egzanp, boul 100% sa a, si w monte sou Patreon gratis, ti cheri, ou p ap ka wè l, paske ou pa manm. Si w manm, w ap ka wè l, nou mete yon boul 100% pou ou. Sa vle di se fòfè, moun ki pran fòfè 15 dola a, depi l parèt la, l ap wè, kankou mwen lage le 17, boul 100%, se te 910. Ok? Pwoblèm ki gen la, Mont Blanc fite nou pou loupin, li mete 9 la tèt anba, li ba nou 601, e sa fè moun yo pa tou fè yon ti tèt loto 3. Sa vle di li trè fasil pou fè yon loto 3, lè w gen yon boul 100%, konsa tou l ka fè dezyèm lo, konsa tou l ka fè twazyèm lo. Se yon grenn boul 100% ki p ap pran 24 è pou l pa soti. Ok? Epi dèfwa tou nou konn pataje an piblik, lè nou gen kankou yon, pa egzanp, nou gen yon boul 5 nou ba w veye, nou gen dwa pataje l an piblik pou tout moun ka wè l. Ok? Dèfwa tou nou konn lage yon likidasyon, si nou gen yon 8 boul danje, 6 boul danje, si nou pral live, nou gen dwa di w, epi pa la swit pou vin swiv nou. Ok? Men sof ke depi w wè kankou videyo kadnase, se ke w pa manm VIP, ou p ap ka wè tablo yo. Sa vle di gen plizyè fòfè, sa vle di, lè w, pa egzanp, fòfè sa, se fòfè ki nan 35, gen fòfè 35, gen fòfè 75, sa pral depann. Sa vle di chak fòfè sa yo gen yon boul diferan, chak fòfè sa yo gen yon, sa vle di gen k ap gen yon grenn boul, gen k ap tou genyen loto 3 avèk ni loto 4. Epi maryaj, sa vle di chak fòfè w pran selon bidjè w, selon sa w fè a, w ap bingaso nan fason pa w. Ok? Sa vle di, lè w pran fòfè kankou nan 75 dola yo, w ap gen tablo konsa ki gen loto 3 l, li gen loto 3 l, sa vle di konn gen boul rèv la konsa, li gen loto 4 li, epi li gen yon maryaj, ou konprann? Lè kankou se boul flash, sa vle di, admettons la, se nan WhatsApp sèlman, se moun ki sou WhatsApp ki gen boul flash mwen. M pa kankou mete l sou Patreon. Sa se yon lòt fòfè li ye. Sa vle di sa, 4 fòfè sou Patreon an, a l'exception de VIP boul flash la, m pa met sou Patreon. Ok? Sa vle di w ap make sure ke ou chwazi fòfè sa w vle an, epi nou ba w mizajou, sa k ap fèt, e kisa k te pase nan VIP nou, si w bezwen nimewo telefòn nou, w ap jwenn tout enfòmasyon, si toutfwa w bezwen jwe sou aplikasyon m konn ap pede pale nou an, ou vin la, ou wè l nan tèt anlè a, mwen epengle l pou nou la. Epi, depi w annik klike ladann la, w ap antre nan aplikasyon an, epi w pral jwe ti bòlèt ou trankilman. E sa mwen di nou, nou pral jwe ti bòlèt la trankilman, epi, admettons, si mwen klike ladann, epi ou kreye kont ou nòmalman, ou fin kreye kont ou, epi pa la swit, ou kòmanse jwe ti bòlèt ou trankilman. Kòman nou ye, kòman nou ye tout moun? Ok, ti videyo sa a, m ap fè li pou moun ki pran abònman etwal, ou menm ki poko pran abònman etwal sou paj lan, ou ta poko ka rantre nan VIP an, ou poko ka rantre nan VIP manman penba yo, ou ka distrè w nan ti abònman etwal an. Pou sa, lè mwen live, ou di mwens ou gen dwa fè sa, menm si m pa live, ou klike la a, epi ou pran abònman etwal, ok? Ou fin klike pran la, ou pran abònman etwal, ou pwale antre dirèkteman nan kominote an. Ok, sa se espace de communauté. Lè w rive la, ou just kankou klike nan espas lan la, epi pa la suite ou aksede. Ok, ou aksede a la communauté. Lè w aksede a la communauté, men sa w ap jwenn. Sa vle di pou le moman kominote ap grandi. A se moman jodi an la, ki se te boul e chen an, mwen te lage pou nou. Ok, si gon boul ki mwen just di nou, men 11 lan, m te tèlman bay 11 lan sou rezo an, m gen enpresyon ke anpil moun jwe boul 11 lan, 11 lan pa monte. Men boul rezo, boul chen an fè koze. Sa, se sèlman moun ki pran, ki nan VIP e ki te pran abònman etwal ki ka wè boul sa yo. Sa vle di ou gen 2 premye lo la, ou gen 15 a tout 95 ki fè premye lo. Ok? Sa vle di, ou menm ki poko gen kòb pou antre nan VIP, ou gen dwa distrè w la toujou an atandan. Alò, se kòmsa pou ale nan kominote an. Pa bliye, mwen di w kòman pou fè l. Ale, m prale, m soti ladan. Lè w rive la, w ap just klike la, abònman. Ok, a chak fwa w bezwen al gade pou wè si m kite yon bagay pou ou, ou just ale. N'oublie pas, se pa yon VIP li ye, se jis yon fason ke m ap ankouraje w pou kankou kontinye e sipòte paj lan. An menm tan m ap sipòte w, ou konprann? Sa vle di, ou klike la pou al ladan, klike la. Ok, lè w klike la, w ale nan espas. Bon, espas la tou deja la. Konprann? Epi w fè aksede. Ok? W ap fè aksede ladan. W aksede. Ok? Donk, w aksede, epi w ap ka wè nan kominote an, sa k gen nan kominote an, des affaires comme ça. Ok? Ou gen dwa klike sou li tou. Ou konprann? Sa vle di si nou bingaso, n ap di w, men nou bingaso, men ki boul ki soti. Ok? Se kòmsa. Fèt tout moun, ok, sa se twazyèm pati videyo an, kote m ap esplike nou gwoup WhatsApp lan. Sa vle di nòmalman, sa vle di nou pa ka nan konfizyon tout bagay. Si toutfwa ou rele m, se pou gwoup WhatsApp m pral mete w, ou pa ka monte ni sou Patreon paske pa gen kat de kredi, ou dimwens ou pa vle itilize kat de kredi, ou pa gen pwoblèm. Si toutfwa ke ou pa ka pran abònman etwal la, jan w wè m te montre nou la nan lòt videyo an, a se moman la, se nan gwoup WhatsApp pou vini. Ok, nan gwoup WhatsApp lan, sa vle di, se kote ou pral fè transfè. Si se pou Ayiti, w ap fè pa MonCash. Wi, nou gen MonCash. N ap ba w tout enfòmasyon yo. Si se pou lòt bò dlo, tout moun lòt bò dlo, Etazini, Lafrans, Kanada, Lagiyàn, whatever kote w ye an, sa vle di nou gen 5 gwoup VIP, ok? Sa vle di 5 gwoup VIP. Premye gwoup VIP an, se pou tout moun ki lòt bò dlo, ok? Ki pral fè transfè pa mezon transfè yo, k ap itilize Ria, Cam, MoneyGram, tout sa yo, a se moman la. Gwoup WhatsApp sa, mwen di nou konsa, nou pa gen fòfè sa yo. Fòfè sa yo, gen de fwa nou gen espesyal pou yo, n ap ekri yo, nou di yo, ah, nou gen espesyal la, 50% nan gwoup WhatsApp lan, a se moman la, jan w wè m konn fè l lan, kounye a pa la swit, nou menm nou pran espesyal la. Lè gen espesyal, gen espesyal pa l. Patreon se yon lòt aktivite li ye pou moun ki gen kat de kredi, ok? Sa vle di, ou menm kankou ki bezwen fòfè boul flash nimewo 1 an, ok? Ou kontakte m, a se moman la, se nan boul flash sa la, li menm pou moun Etazini, li menm mwen di w li se 200 dola ameriken pou antre ladan. Ou pa vle peye 200 dola ameriken an, pa gen pwoblèm, ale distrè w sou Patreon. Patreon gen ti fòfè, al ladan yo, paske m pa gen boul flash nan sou Patreon, m pa mete boul flash sou Patreon. Dezyèm nan, se moun ki Ayiti yo ki ta renmen vle pou nan boul flash. A se moman la, yo peye 10 000 goud pou yo antre nan boul flash nimewo 2 a. A se moman la, yo peye, yo pa peye an ameriken yo menm, yo peye an goud sou pa MonCash. A se moman la, yo menm yo peye 10 000 goud pou yo antre nan boul flash. Ou konprann? Epi twazyèm nan, se pou moun ki lòt bò dlo yo toujou, kankou ki ta vle, kankou pa gen kat de kredi pou ale sou Patreon, ni yo pa vle ale nan bagay etwal, a se moman la, ou peye 100 dola ameriken pou antre nan gwoup sa. Ok, sa vle di sa, se gwoup tout moun lòt peyi yo. Ok, ou peye 100 dola ameriken, nou pa Ria, Cam, MoneyGram, nou ba w tout enfòmasyon yo. Epi pou moun ki Ayiti, sa vle di la ou menm ou genyen fòfè 4000 goud lan, sa vle di sa se boul nou ba ou pou kòmanse pran manm, pou kòmanse evolye, pou ale nan lòt gwoup lan. Petèt ke defwa m konn wè gen moun ki pase nan VIP de baz lan, apre sa yo vin tonbe nan VIP boul flash nimewo 2. Ok? Epi sa se moun boul flash nimewo 3, TikTok, moun mwen k ap fè yon travay vrèman enpekab sou paj lan, k ap ede m pataje. Men lè m pran yon moun konsa gratis, ti cheri, m wè kankou nan paj lan la, w ap tag moun. Kilè sa gen plizyè moun ki te tag 3000 moun anba yon paj pou mwen, mezanmi, sa se bagay a felisite. Lè mwen di nou konsa, n ap vin nan boul flash mwen, sa vle di yo menm la, olye yo ta gen moun Ayiti ladan, paske si yo ta pral peye m 10 000 goud, mezanmi. Alò pou yon ti tag, mezanmi, ou mande w tag moun pou antre nan yon gwoup, w ap tag 50 moun, alòske gen moun ki tèlman vle paj la evolye, l ap tag 3000 moun, epi kounye an la pou mete w nan yon gwoup konsa, san ke w pa vle travay. Men non, Ayisyen nou gon mòd sa, nou toujou vle ba nou, ba nou, ba nou, men nou p ap ede moun, nou p ap sipòte. Sa vle di pou m ankouraje moun sa yo, lè m fè ti konkou yo, se la m mete yo, m pote ti boul pa yo trankilman. Ou konprann? Yè kisa m te pote pou yo, sa vle di moun gratis sa yo la, m te pote sa yo pou yo, wè, m te fè yo kado 10 la. Wè l, yon sèl grenn boul m ba yo. M di yo, bonjou, bagay sa yo, men boul pou jounen an. Ou konprann? Moun sa yo pa peye yon goud, men sof ke se moun ki t ap fè yon travay enpekab pou paj la. Ou konprann? Sa vle di se sa. Sa vle di m gen tout VIP sa yo la, w ap kontakte m sou gwoup WhatsApp lan. Sa vle di sa se lè gen espesyal la, m ap avize nou nan live lan, epi pa la swit nou menm, n ap kontakte m. Men di moman ke w pa gen kat de kredi, a se moman la w ap peye VIP a nòmalman kankou tout moun sou DG nan, sou rezo a. Ok, paske se gwoup WhatsApp la, li pli difisil pou jere, li gen plis pwoblèm, epi gwoup WhatsApp la gen moun ki renmen tande lè m ap bay esplikasyon yo, gen moun ki tande lè m ap esplike rèv la, lè m ba yo l lan, a se moman la yo menm yo prefere an, peyi ou ye an, depi w gen yon kat de kredi, degaje w. Si ti kò poko fin bon jwèt ou lan, ale sou nan abònman etwal, voye etwal lan, epi antre nan abònman etwal ki 10 dola, ou konprann? Epi pa la swit, ou kòmanse trankilman. Paske m mete fòfè pou tout moun, tout tip de jan pou ka antre. Defwa tan, lè gon sezon, e kankou 50%, m ap di w, men se pa tout tan. Ou konprann? Sa vle di, WhatsApp ou rete, WhatsApp li gen pwomosyon pa l, Patreon gen pwomosyon pa l, epi boul flash, boul sou etwal yo genyen bagay pa yo. Ok? Pa mete konfizyon, se pou sa m fè ti videyo an, pou m te esplike nou an gran e laj kòman l fonksyone. Dakò? Mèsi tout moun.